Seyè, m kwè ou se Bondye. Wi, mwen kwè ou ap renye. Mwen kwè ou te mouri. E mwen kwè ou resisite. Seyè, mwen se mèt lavi a. Wi, mwen kwè ou se prens lapè. Wi, mwen kwè ou gen tout pouvwa. E mwen kwè ou ap renye. Wi, mwen kwè se mèt lavi a. Wi, mwen kwè se prens lapè. Wi, mwen kwè ou gen tout pouvwa. E mwen kwè ou ap renye. Seyè, m kwè ou se Bondye. Wi, mwen kwè ou ap renye. Mwen kwè ou te mouri. E mwen kwè ou resisite. Wi, mwen kwè se mèt lavi a. Wi, mwen kwè se prens lapè. Wi, mwen kwè ou gen tout pouvwa. E mwen kwè ou ap renye. Lapè Bondye avè w. Nou di Bondye mèsi pou gras li, favè li anvè nou menm, ki ban nou opòtinite pou nou kapab la maten an. N ap mande w pou w ka ouvri Bib ou avè nou nan Jak premye vèsè 4. James chapter 1 verse 4. Jak premye, vèsè 4. Li di konsa ke, Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis sans faillir en rien. Anglè a di konsa ke, But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Maten an n ape kontinye seri ke nou gen, nou kòmanse depi ane a kòmanse. E depi ane a kòmanse nou ap pale ladan li, ki se Living a Successful Life. Living a successful life, viv yon vi, kòman? De siksè. De siksè. Living a successful life, viv yon vi de siksè. E nou pale pandan 3 fwa ladan l. E so, sa m vle fè maten an, e I thank God, kòmsi maten an m santi m gen yon bon ti tan nan men mwen, kote m ka pran tan mwen pou nou pale de li. Nou pa bezwen kouri, e n ap lage bonè. Se premye fwa sa rive. I wonder why. E so, n ap pran tan nou pou n byen pale, n ap pral fè yon ti revizyon de sa n te pale, epi pou n kontinye nan katriyèm pati an. So, living a successful life, e ke nou te pale ke what is life? Kisa lavi ye? What is living? E nou wè vi li etènèl. Life is eternal. Vi an li etènèl, nou tout ki la n ap viv etènèlman. Nou la forever. You are here forever. M te di dènyè fwa, pafwa nou konn al dèyè pwen pou nou kapab viv lontan. Ou pa bezwen al dèyè pwen. W ap viv pou etènèlman. W ap viv etènèlman. Just because ou chanje this realm to go to the next one, but you still living. Ou chanje kan sa, lè moun mouri, e pa mouri. Kò, i soti nan kò sa, l ale nan lòt kote. Men l pa mouri. So, life, vi, li etènèl. Vi ke n ap viv la, vi, you are here eternally. You will never die. Ou p ap janm mouri. Now, nou gen dwa pase nan tan sa, nan sezon sa, sou latè, nou gen dwa pase, whatever laj ou mouri, 80 an, ou 50 an, moun mouri a tout laj. An nou di ou viv trè byen, ou gen 135 an, ou mouri. Epi w ale men rès etènèl lan, ou pral viv li yon lòt kote. Ou pral viv li yon lòt kote. Se tankou yon bebe ki andedan vant, li fè 9 mwa andedan vant lan. Lè baby an soti, l ap vin deyò, li pral viv yon lòt kote. E menm bagay la. So, nou chak ki la, n ap viv etènèlman. So, life itself, vi li etènèl. Rezon ki fè pafwa nou fè seri de mistake, we don't look at life as eternal. Nou pafwa nou fè seri de desizyon, nou pran seri de pozisyon paske nou pa gade vi an li etènèl. So, life itself is eternal. So, when every decision you are making, you have to look at it eternally. Chak desizyon ke w ap pran, chak bagay ke w ap fè, fò w ka gade desizyon an, fò w ka gade pozisyon etènèlman. Kote pozisyon sa m pran, aksyon sa ke m ap fè a, kote l ap mennen mwen etènèlman. Amen. Amen. M te bay egzanp lan dènye fwa. Pafwa, gen seri de nèg ki konn kite yon katye pou ale nan yon lòt zòn. Yo kite vi an, yo kite zòn sa, yo menm kite peyi a menm pou li al viv nan yon lòt peyi. Paske gen yon aksyon yo komèt nan zòn nan ki pa nòmal, epi vi ke yo konnen moun pral jije yo, moun pral gade yo mal, so y ale nan yon lòt kote. Men ale nan lòt kote a, pa vle di anyen. Paske pafwa, gen nèg ki konn kite madanm yo pou lè al viv avèk yon lòt mistress nan yon lòt vi. Sa nòmal, sa ou gen dwa fè l, pa gen moun nan lòt zòn ou kòmanse yon nouvo life. Men kote aksyon etènèlman, kenenpòt jan ou fè l, kenenpòt kote nan, ou gen dwa fè l nan sezon sa, ou mèt fè l nan katye sa, ou mèt ale menm fè l nan yon lòt continent. Kote aksyon ap mennen ou etènèlman. Amen. Yes. E pafwa, gen seri de pwoblèm nou konn ladan li. Lè nou gade pwoblèm nan etènèlman, li pa anyen. Pa egzanp, ou gen dwa gen pwoblèm maryaj, pa egzanp. Oh, si m pa gen nonm sa a, m p ap ka viv. Si l pa avè mwen, m p ap viv. Lavi m fini. Ou konprann, w ap gade maryaj, w ap gade pwoblèm nan. Men lè w gade etènèlman, li pa anyen. An nou di, ou fè 70 an, w ap soufri. Konpare 70 an avèk 1 milya dane. Or a billion years. Kisa 70 an ye avèk 1 bilyon ane? So pito m soufri, yon egzanp wi, yon egzanp m ap bay, m ap ba w yon konparezon. Pito m soufri nan 70 an, men m fè 1 milyon ane an lajwa. So lè n ap gade seri de sitiyasyon, fò n gade li etènèlman. Wi. So life is eternal. Viv yon vi de siksè, w ap gade etènèlman èske gen siksè ladan l ou pa. Wi. E nou te pale ke, nou te mande, what is success? What is success? Success is doing what you are called to do. Fè sa ke ou te kreye pou fè. And doing it well. Pa egzanp, yo kreye mikwo sa pou ka pale ladan li. Success la se fè sa yo mande l pou l fè a. Bondye kreye ou, an nou di egzanp, pou w kapab yon predikatè. Se sa yo kreye w pou fè. So siksè a vin depann selon èske ou fè predikasyon an oubyen ou pa. Si ke Bondye rele w pou w kapab yon predikatè, epi nou te bay egzanp la, epi w al vin prezidan Etazini, se desann ou desann. Pa monte w monte. Pa, e pa, vi ke ou fè plis kòb, pa vle di ou gen siksè. Amen, amen. Paske lè w konpare 120 tan, ou fè 1 bilyon dola chak ane, konpare l avèk 1 bilyon ane. So success la depan de kisa yo rele w pou w fè. Eske ou fè l ou pa? So ke si w ap viv ou pa konnen sa yo rele w pou w fè, w ap pèdi tan. So lè yon moun fèt, premye bagay pou w fè, chèche konnen sa yo rele w pou w fè a. Amen. So, ou pa chita w ap kopye sou lòt, èske se kisa m fè? Non, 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 non. Chèche konnen kisa yo ba w pou w fè a, epi fè l. Nou chak la yo rele nou pral fè yon lòt bagay diferan. Ou pa kab gade sou mwen menm. Paske djòb pa m lan, li diferan avèk djòb pa w la. Se lè w wè, se pou sa lè n ap konpare lòt. Nan legliz n ap gade, èske n ap konpare mwen menm m pi bon. Non, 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 non. Pa gen pi bon. Si gen konparasyon pou konpare, se de sa yo rele w lan avèk sa w ye kounye a. Se sa sa w gen dwe konpare avè l. So, what, kisa yo rele w pou w fè? So, nou wè ke e life itself, Bondye kreye sistèm lan, it works by law. Sistèm lan kreye pa lwa. You can't escape the law. Pa egzanp, the law of gravity. Kòman w di sa? Lwa gravite. Gravite. So now, ou pa ka di, ou pa ka pran desizyon èske w ap viv ladan l ou pa. Èske kounye a la, w ap viv an akò avèk lwa a ou pa? E si w dezobeyi lwa a, se ou k ap pran. Paske lwa gravite a di si w ta ale anlè fò w tonbe. Si w dezobeyi ou panse ou Superman, w ale w al vole. Ou pa prepare w pou w tonbe, w ap pran chòk. So now, Vi a, life itself is a law. Tout sa Bondye kreye lwa. Li pa travay pa emosyon. E yon lwa li ye. So lè w ap priye Bondye souple, pa ap kriye sa pa move Bondye. Gon lwa ki di lafwa. Se lafwa ki move Bondye. Se yon lwa li ye. So kriye ou pa, sa pa vle di anyen. Se èske ou gen lafwa ou. It's law. So now, success, it is, this is it. Success is representing God wherever you are. You are a God to that situation because you are created in the image of God. The same spirit that made Jesus, Jesus lives in you right now. So, Lè Adan, Bondye kreye Adan avèk Èv, li fè a limaj li menm. Sa vle di tout, lè Adan djòb li se te miltipliye, ranpli latè avèk jaden. Se sa, gouvène li, kontwole li, domine li. That's what he was supposed to do. That's what he was supposed to do. So, success, lè Bondye rele w pou fè bagay la, Bondye p ap janm rele w san l pa prepare w. Li p ap janm rele w al fè yon bagay san l pa prepare w pou bagay la. Fè pwovizyon tou. So, lè ke l rele w pou fè yon bagay, se paske l deja prepare w, li mete anndan w pou w te ke sitiyasyon an. Pa egzanp, Bon, an nou di, pastè Marseille voye m al kot Ronaldi. M ale kote Ronaldi. Li ban m mesaj al bay Ronaldi. N avè mwen? So, li ban m mesaj lan pou m ba li. Lè m parèt devan Ronaldi, e pa mwen Ronaldi ap tande. Mesaj lan se Pastè Marseille. Se yon sèl bagay Pastè Marseille ap itilize vwa m. L ap itilize m pou fè mesaj lan pase. So lè m parèt devan Ronaldi, m pa reprezante men m reprezante Ronaldi. Men m reprezante Pastè Marseille. So tout sitiyasyon w rive devan, e pa ou k voye tèt ou, se Bondye k voye w. So lè w devan sitiyasyon, ou pa reprezante tèt ou, men w reprezante Bondye. Tout sa w di sitiyasyon de obeyi, se tankou Bondye k ap pale avè l. Se pou sa w pa janm ale yon kote Bondye pa voye w. Yes. So kenenpòt sitiyasyon w ladan li, ou reprezante Bondye, ou yon Bondye devan sitiyasyon an. Ou pa konprann? Amen. Ou yon Bondye devan sitiyasyon an. Amen. Paske e pa ou ki vini, men se Bondye ki nan ou. So success, fè sa Bondye mande w pou fè a. Se fè sa Bondye rele w pou fè. That's success. So, now kounye a ou pa ka gade moun èske gen kòb ou pa, ou pa gade si moun gen siksè selon sa l genyen. Men èske sa l ap fè a se Bondye k rele l pou fè e èske l ap fè l byen? Se pou sa ou pa ka konpare tèt ou avèk moun. Ou pa ka jije moun. Just because moun nan fè plis kòb pase w, sa vle di li gen siksè nan lavi l pase w. Ou pa ka konpare sa. Viv yon vi de living a successful life. Premye pwen nou te wè ke pou w kapab viv yon vi de siksè, fò w kapab born again. You have to be born again. Amen. Amen. Why? Amen. Amen. Premye pwen, se, premye step la, the first step, you have to be born again. Why? We are talking about eternal. N ap pale de etènèl. Ki moun la ki konnen 1 milyon ane nan ki pozisyon l ap ye? Bon, ou gen dwa di ou kretyen, w ap nan syèl la. Wi, ok, w ap nan syèl la, dakò. So, ki bò nan syèl la w ap ye? Kisa w ap fè nan syèl la? Nan. Worshiping God. I understand that, but, so, pa egzanp, bon m fè l pi klè. Nan minit sa a la, m anndan legliz sa. Èske nou konprann? M anndan legliz sa, m anndan. So, nan ane 1 milyon 2 a 4 è, kisa w pral fè? Ki bò w ap ye? Nan ki kote, nan ki zòn w ap ye? Kòman katye an ap rele? Ou pa ka di. Ou mèt se ba pou go deep. It's not deep. It's a simple question. E bon, a deep question. Ou pa konnen paske, why? Ou pa konnen fiti. Because we limited. So, tout bagay la ke ou konnen an, se selon sa ou ekspoze a li menm. Selon sa ou wè. Selon sa ou tande. Through the five senses. So now, ke pou w kominike, pou w ka wè bagay ki etènèl, fò w gon lòt nivo. Èske nou konprann? Fò w gon lòt level pou w ale ladan pou w ka wè sa ki nan etènèl la. Pa egzanp, ki moun la, bon, petèt gen kèk moun ki konn wè Bondye. Bon, èske nou wè Bondye la chak jou? Bon, èske nou wè ak de grenn je nou? Petèt, you know, li sanble tankou m. Bon, ou pa janm wè l ak de grenn je w. Bon, èske Bondye konn pale avèk moun? Alo? Yes. Bon, mwen m poko janm tande Bondye k ap pale Wesley, Lòlò, vin pale w nèg. Gen moun ki pa konnen Lòlò a. Lòlò se nickname mwen Ayiti, tout nè Lòlò yo konnen. Wi, wi. Pase sa k pase m te konn bave anpil. Sa fè ak ki m bave konsa? Wi. M te konn bave anpil, m di gade bouch Lòlò a. You know, se ban m non Lòlò a. So si w ale Fò Libète, w ap mande Wesly, pifò moun p ap konnen w, men w di se Ti Lòlò. Ti nèg te konn jwe boul la, Ti Lòlò. Tout nèg ap konnen kiyès w ap pale de. So Lòlò. Ok. Now, kote m te ye? Ok. Now, kounye a la ke to get in the spirit, fò w kapab ne de nouveau. Ou pa kapab tande Bondye. Bon, ok. Lè w tande yon chyen ap janpe, sa w di? Chyen ap janpe. Se pa sa? Lè w tande yon kòk ap chante, w di l ap, kòman w di kòk fè? E chante l ap chante. Kwadase. L ap kwadase. Lè w tande yon bourik ap ranni, sa w di? L ap. Men, a yon lòt bourik, se pale l ap pale. A yon lòt chyen, se pale l ap pale. So, pou w kapab tande sa chyen ap di, fò w kapab chyen tou. Amen. Alo? Amen, amen, amen. Lè bourik la, pou w kapab konprann, pou w kapab tande sa bourik la ap di, fò w kapab bourik tou. Amen. So lè pawòl la pale espirityèlman, fò w kapab espirityèl pou w kapab konnen bagay espirityèl. E pou w kapab konnen bagay espirityèl, fò w kapab ne de nouvo. Se pou sa lè w pale avèk yon moun ki pa ne de nouvo, se nòmal pou yo pa ka konprann ou, paske se yon lòt lang w ap pale. Amen. Amen. Lè w di moun nan pou l mache dan lamou, e nòmal li p ap ka konprann. Paske lè moun nan fè w mal, se pou w fè l mal tou. So premye pwen fò w kapab ne de nou. Dezyèm pwen an, ki sa n te di, si moun ki chonje, nou pa chonje. Se pou w kapab renouvle mantalite w. Sa se premye pwen. Lè w ne de nouvo, premye bagay ou fè. Ou pa vin pase, wè, wè, men sitou pou nou, bèl ti legliz mwen an, depi yon moun konvèti, nou la, ale koupe cheve w, mete byen abiye, mete rad, pa mete ti kilòt, pa mete, non, ou pa di moun nan anyen, lè ne de nouvo sa w bay, ou bay pawòl la. Come on with that. Bring it. Se pawòl la w bay. Poukisa w bay pawòl la? Pou mantalite l kapab chanje. Pou l pa panse menm jan an ankò. Ou pa bezwen di l, pa koupe cheve. Non, lè mantalite a chanje, l ap chanje, l ap mete konfòme tankou Jezi. Amen, amen. Ou pa bezwen di l sa. Pafwa, moun nan ap koupe cheve se paske w di l, e paske l pa konprann tout bon vre, men lè l ale nan lòt katye, li fè l jan l ye a. Paske sa k nan kè a l ap sòti kanmenm. Amen, amen, amen. Come on. Sa k anndan an, l ap sòti kanmenm. Si moun nan yon vakabon, To ou ta, rakamon ap soti kanmenm. Men lè w bay pawòl lan, anndan an ap chanje, e sa k anndan an ap soti kan. So ou bay pawòl la pou Jezi kapab renouvle andedan, e konsa l ap pral mache kòm Jezi kanmenm to ou ta. So lè w konvèti, ki djòb ou fè? Pa di moun non, bay pawòl la chak jou. Bay pawòl la chak jou. Que ce livre n'éloigne point de ta face, médite-le jour et nuit. Ou konnen m pa konnen franse. Médite-le jour et nuit. Let this word not depart from you. Medite l chak jou. Se pou sa ou pa ka pase on jounen san w pa manje, san w pa li pawòl la. Paske ou gon fason ke w te ye avan w te konvèti. Se fason sa ou te antrene tèt ou. Se fason sa ou te antrene pou w ka wè tout bagay. Lè w te nan lemonn lan, se konsa w aji. Se jan w ye, konsa w aji. Now, pou w pa aji menm jan, fò mantalite a kapab chanje. Sa e dezyèm pwen. Pwen, pifò moun legliz, yo kanpe nan premye pwen. Yo konvèti, yo asepte Jezi, epi that's it. Se pou sa yo pa janm gon kwayans tout bon vre, èske yo sove ou pa. Se pou sa yo pa janm gon kwayans vre, èske yo gen, èske Bondye nan yo ou pa. On lè Bondye avè yo, on lè Bondye pa avè yo. Paske yo ap mache selon lachè, selon feeling. Feeling sa feeling fè? Li monte desann. On lè w santi w kontan, epi gon lè w santi w tris. Pou ken rezon? Ou pa gen anyen. Gade w gade w kontan. Oh, on lè w pa kontan. On lè w kontan. Se konsa feeling lan ye. Se ou wè relasyon moun nan ap monte desann paske li pa gon kwayans tout bon vre. Se pou sa wè, lavi kretyen li di, li difisil. Nou pa ka viv bagay. Rezon ki fè paske ou pa bay nonm espirityèl lan fòs. Amen, amen, amen. Ou gen lachè e lespri. Sa ki gen fòs lan, sa ki manje pi plis lan, se li k ap genyen. Good, good. Ou fè yon ane, ou manje yon fwa pa semèn, e pa menm manje yon ti chips ou pran. Ou vini legliz la pou yon ti bagay, yon ti chips, pa menm yon bon diri non, yon ti chips, paske lè y ap bay mesaj lan, ou pa la. E pafwa, nèg la ka bay mesaj lan, e chips l ap ba ou. M tande, m tande. Amen, amen. Ou pran ti chips lan, ou manje l yon fwa pa semèn. 10 ans. Se pou sa n ap mache konsa. Ah, mesye. Si nou ta konpare, si nou te ka gon linèt pou n ap gade nou espirityèlman, nou ka konpare. Epi lè w gade, w gade wè lachè an, nèg la ap bat fè 3 fwa pa jou. Nan pa menm 3 fwa pa jou menm. Sa w nan televizyon, premye bagay w gade, w gade televizyon, kòman nou tout ap pral mouri 2015, kounye a la w gon WhatsApp, bon. Sa li tèt fè mal nèt. Avan yè, Luzna mande m, retire chèz baby an nan machin. M di, bon, ou tande yon bagay nan WhatsApp? Li di, non, e pa anyen m tande. Paske lè w gade nan WhatsApp kounye a la, m konnen gon tan k ap di, y ap ri, men sa pral di, mezanmi piga nou rale souf ankò. Paske, è an pa bon. È an bay kansè. So nou tout piga nou rale souf ankò. So fò w kapab renouvle, dezyèm pwen an, fò w renouvle mantalite w. Twazyèm pwen an, pou viv yon vi de siksè, fò w kapab speak the word. Yes. Speak the word. Fò w kapab pale pawòl la. Lavi e lanmò, sa di kisa pawòl la di nan Pwovèb 18 vèsè 21? La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Ki nan, lavi e lanmò sont au pouvoir de kisa? De la langue. M sonje sè Elizabeth yon istwa. Bon, gon moun Miami, yo konnen, li toujou gon lapè nan li menm. Bon, m pa sonje bèl istwa, m pa ka byen ba w li. Sèlman, moun nan chak jou gon lapè, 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 lapè. Bon, m kwè se bagay pou ki, e pa bagay pou ki voye ale Ayiti an? An? Kounye a, li te pè pou ale, li te pè pou ale, pou yo pa depòte l. Li pa kapab fè anyen. Bèl istwa pwen, bèl, bèl istwa pwen, pou byen, pou m yo byen tande. Ou mèt bay istwa. Pou konnen pa manti m ap bay. Wi, moun nan te isi, se te pwoblèm depòtasyon ki genyen, epi moun ki pa vle yo depòte yo a prale Kanada, li menm li di pap rete paske li prale Kanada, men si pou l vin legliz, se pou venn nan rive devan pòt li, avan pou l monte venn nan, li pap soti nan lari, paske pou yo pa arete li, epi poutan, lè l a prale Kanada, kan li rive nan fwontyè a, yo pran li, yo depòte l, yo voye l Ayiti, paske li te pè soti, e poutan, menm pè a fè, se sa ki fè yo depòte l. So, wè, so now, bon, èske sa byen fè pwen m lan pase? Bon, petèt. Ok, so now, pawòl. Tande, men sa Labib di, lanmò e vi, yo chita nan pouvwa bouch la. Li pa di lamou, li pa di lavi e lanmò chita sou pouvwa Bondye. Nou pa tande non? Li di bouch la. Sa di, ou gen yon vi w ap viv ou pa depan de bouch ou. Sa w ap di ak bouch ou, se kreye w ap kreye. Premye siyifikasyon, purpose of words, e pa pou kominike. Paske Bondye pa bezwen pawòl pou l kominike avèk moun. Nou pa tande non. Bondye pa bezwen pale pou l kominike avè w. E gade gade yon panse gen dwa rantre, èske se yon mo k te di? Èske se yon mo ou te tande a haute voix? Se gade w gade panse an vini. Men, bon, chak bagay Bondye ap kreye, se pale l pale pou yo kreye yo. Amen. So sa w ap di ak bouch ou, to ou ta, l ap vini kanmenm. Amen. So tout sa ou vle nan vi w, pale l, speak it out. Amen. Ok. So non, bon, manman gon pwoblèm, lè m mande, kòman w ye? An pa pli mal, non. Ah, men w ap toujou mal. Ou pa pli mal, men w ap toujou mal. Kòman e jefò n ap fè, wi? We hanging in there. We are hanging on. Tande, ou ap pale selon sa pawòl lan di, ou renouvle mantalite w. Ou bagay, pou ap pale selon pawòl, sa pawòl lan di, se li ou di. Ou pa di sa w santi w. Ou pa pale de jan w santi w, men ou pale de sa pawòl lan di. Petèt sa w ap di yo, yo opoze a jan w santi w, men ou di sa pawòl lan di a kanmenm. M p ap mouri, m ap viv. Pou m rakonte sa Senyè a fè pou mwen. Paske e pa sitiyasyon an ki kontwole vi w, men se sa pawòl lan di an, se sa ki andedan, se sa k ap soti nan bouch ou k ap kontwole l. Amen, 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 amen. Kisa k ap soti nan bouch ou chak jou? Jou. Yes. So fò nou, twazyèm pwen, fò n pale nan pawòl. M ap gade lè a, I like it, m p ap kouri. M ap pran tan. Nan katriyèm pwen an. Katriyèm pwen an. You have to be patient. Fò w gen pasyans. An nou li vèsè nou te li o kòmansman an. Kisa l te di? Yon moun li. Mete l an kreyòl pou mwen, pou mwen si m byen renmen kreyòl. Men fòk pasyans sa. An nou li, wi, nou pa konnen kreyòl. Men fòk pasyans sa fin fè travay li nèt pou nou kapab bon nèt sou tout pwen, byen devlope, san nou pa manke anyen. San nou pa manke anyen. Ebyen, anglè a di konsa ke let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Patient. Patient. Nou gade nan dictionary.com, you can Google it yourself. One of the definition, li di konsa, having or showing capacity for endurance. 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 Ezayi 40, vèsè 31, ale ladan pou mwen. Ou la? Ezayi 40, vèsè. Ezayi 40, vèsè 31. I'm gonna read it in, oh, ok, ban m li l real quick. Yes, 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 yes. Li la, li la. Ale, li pou mwen. Men sa Seyè a bay moun ki mete konfyans yo nan li fòs ankò, tankou malfini y ap pran zèl pou yo leve ale, y ap kouri san yo p ap janm bouke, y ap mache, yo p ap janm febli. So, you see here, mo an di konfyans, asirans, but the true word, lè w gade lòt vèsyon, yo di those who wait, ki tann. Anglè a di those who wait on the Lord shall renew their strength, they shall mount up with wings like eagle, they shall run and not be weary, they shall walk and not faint. Pasyans. Lè nou itilize pa, lè nou, pifò nan nou, lè nou gade mo pasyans, nou wè, se tankou yon, sa w ap fè la, m ap tann Bondye. Se sa, lè nou gade pasyans, nou wè yon moun ki chita, ki pa fè anyen, e pa sa nou, lè nou imajine mo pasyans, se pa sa nou wè? Yon moun ki pa move, ki pa move, ki pa fè okenn aksyon. Men se pa sa pawòl lan di. Aksyon, I mean pasyans. Patience is having the same level of excitement in the promise until it is manifested. Pasyans, men pasyans. Bon. Konbyen nan nou la kan tande Bondye di l pral fè yon bagay pou nou ki kontan? Ok, nou pa, nou, lè tande Bondye pral fè, lè nou li yon vèsè, nou pa kontan, nou pa di wi? Wè, nivo kontantman ou genyen an, lè w premye wè bagay la, lè w premye tande li, Pasyans vle di ou kenbe nivo kontantman an jiskaske bagay la manifeste. That's patient. Ou gen level of excitement nan jiskaske ou gen kontantman jiskaske bagay la rive. Te mèt li pran 30 ane, ou still kenbe nivo kontantman paske ou kwè nan sa pawòl Bondye an di. Li pa yon nonm pou l bay manti. Sa l di nan vi w nan l ap rive. Pasyans vle di ou gen kontantman jiskaske bagay lan rive. Kenenpòt moun ka kontan pou 2 jou, 3 jou. Kenenpòt moun ka kontan pou yon mwa. Kenenpòt moun. Se pou sa, ou wè legliz, on lè ou wè bagay la cho, on lè ou wè bagay la desann. On lè ou wè bagay la cho, on lè ou wè bagay la desann. M renmen lè revèy. Aprè revèy, aprè nan semèn revèy la, aprè revèy la fini, tout bagay. 2 semèn, 3 semèn pase, tout bagay fini, yo kòmanse. You keep the same level of excitement. Ou kontan no matter what until the thing come to pass. Ou gen kontantman jiskaske bagay la manifeste nan lavi ou. Ou kenbe la e an verite pou w ka gen pasyans, fò w ka kwè nan Bondye. Fò w ka kwè nan sa pawòl lan di an. Fò w ka kwè nan sa l pwomèt ou an. That's patient. Patient is action. It's moving. Ou pa chita la, m ap tann Bondye. Ou kwè Bondye, ou tande, ou kwè Bondye di ou pral marye pou l ap ba w bon moun. Men ou rete la, ou pa janm lave bouch ou, ou toujou, ou kòman ou pa janm lave tèt ou, ou rete la, ou rete la nan lakay ou, ou pa janm fè zòtèy, ou pa janm fè zong ou, ou lèd pase peche, ou pa janm fè ti ale, ou pa janm ale pou fè ti ranje ti kò w, fè ti sòti, ou konprann, ale nan gym, fè ti, ale nan gym, men fè sexy, ou konprann? Ou rete la w ap tann Bondye. Amen! Amen! No! Ou fè tout bagay, w ap move. W ale nan mall, w rejected, men ou gen pasyans, w ap tann Bondye, men at the same time you moving. Ou kwè pa egzanp, ou kwè Bondye di w, w ap vin yon gwo doktè, w ap doktè, ou wè w pa janm etidye, ou pa janm ale lekòl, ou pa janm, kòman w ap vin doktè a? Wi, ou kwè w ap vini doktè, men w ap fè devwa pa w, w ap move, w ap tann nan Bondye. Epi n ap tann Bondye. Yes! Pasyans gen kote kote gen pasyans gen gon kote l rive, pa gen anyen ou ka fè. Li ladan l tou. Gon kote ou rive, se sèl adore ou kapab adore, remèsye Bondye pou sa l ap fè nan vi w. W ap adore Bondye, w ap glorifye li, adore li. Bon, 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 poze yon kesyon. Sa w ap mande Bondye, Si l te ba w li kounya la, kòman w t ap adore l? Tande, tande, konprann, konprann, pa ale lwen ke kote m ye a, rete avè m. Panse, no, really, it's an honest question. Think about you. Kòman w t ap adore l? Kisa w t ap fè pou li? Si l te ba w sa w ap mande l la kounya la, sa w t ap fè? Stop doing it while you're waiting. So the same level. Sa w t ap fè an. Start doing it. Fè l la kounya la. While you're waiting. Yes. Fè li. Paske sa Bondye di w l ap ba w la, e pa tou kesyon de si l ap ba w ou pa. Se kilè. Amen. So ou adore li. Come on. Se tankou bagay la, dayè, ou deja gen bagay la deja, se tan l ap pran pou l manifeste. Come on, come on. Yes. Gon mesaj m prepare ki di konsa ke Don't leave before the package arrive. Pa deplase avan package lan rive. Ah, on bon nèg wi. M beni. Pa deplase avan package la rive. Ok. Rete nan adrès la. Amen. Amen. Manman. Akoz ke anpil nan nou ap soufri paske nou pa gen pasyans. Nou pa gen pasyans, n ap soufri. Gon, m kwè pastè oubyen pastè La mesaj la te di, li di, gen nan n ap kouri pran devan Bondye, an verite Bondye ap rive avan. Ou fè vi, ou di konsa ke mwen menm, e m deja kontwole vi mwen. Lè m gen 25 an m ap marye. Fè 1 an ap relax mwen ak mari m ak my spouse. 26 an m ap fè yon timoun. 27 an m ap fè yon lòt. A 30 an, fò m gen kay mwen, machin mwen, timoun mwen, tout bagay. E plan ou fè? Ebyen kounye a, ou gen 28 an, menm yon mennaj ou poko gen. Sa ou fè, kòm avan 30 an fò w te gen tout bagay yo. Ou pran yo tout nan yon sèl ane. Ou pran yon nèg. Wi Bondye di piga w marye avèk yon moun san li pa konvèti, men wa chanje l. W ap fè l konvèti. Kounye a w ale ou pran nèg la. Ou marye. W al pale avèk pastè pou li mare w anndan legliz lan, pastè di non paske li pa, nèg sa, non, li pa pran bèy sa. W ale nan kot ou pran marye, ou fè maryaj. Papa. Ou pa fò. Kounye a, yo gade yo gade w. Ou gen 30 an vre, ou gen tout sa w bezwen. Men gade w gade w manke 2 nan, ou gen, ou manke 2 dan devan. Menm mache w pa ka mache. Men ou menm ki gen 30 an, ou sanble w gen 50 an. Paske w pa ka tann. Mank de pasyans. Gen anpil nan nou, nou nan travay. Travay la, yo ka pwomote w ladan l. Ou gen dwa menm vini a president nan travay la. Ou pa vle kòmanse a 8 dola. Ou vle pou antre a nan travay la, se 20 dola pou yo peye w pa ane. Oh, mwen m pap rantre nenpòt fò, ban m a plis 16 dola. Epi ou pa pran djòb la, tandiske sa te ka pran w. Oswa, ou nan travay lan lavi ke w pa gen pasyans, ou kite l avan lè. Ou poko menm jwenn yon lòt travay, ou kite l. Men kounye a li pran 2 zan avan w jwenn lòt travay. Ou santi w ta tounen wi. Men jan w te kite a, ou pa ka tounen. Kounye a ou regrèt ou wont. Paske w pa gen pa. Ou lekòl byen pwòp. Ou lekòl byen pwòp. Paske w pa gen pasyans, ou pa vle fè devwa, ou pa rete lekòl. Ou kite l. Ou gen yon biznis byen pwòp. Ou kite l. Tout sa w rantre ladan l, ou kite l. Paske ou pa gen pasyans pou kapab pran leson. So, don't leave. Don't leave. Pa ale. Pa deplase avan package lan rive. Paske nan tout bagay Bondye pwomèt ou l ap ba ou, li p ap janm ba w yon bagay ke w pa ka kontwole, ou pa ka manage li. Li p ap janm ba w yon maryaj ou pa ka manage maryaj la. Tout moun bezwen marye avèk yon bon sèvitè de Dye. Èske ou menm ou sèvitè de Dye? Ou vle yon bon moun legliz. Èske ou menm ou moun legliz? Amen, wi, amen. Ou bezwen yon bèl machin, èske ou ka handle machin nan? Sa w ap mande Bondye a? Bondye ta mechan si l ta ba w yon bagay ou pa ka manage li. Ou pa ka jere bagay la. Tankou pa egzanp, m ta gen yon sizo la m ta voye bay Jensen li. M ta mechan pou m ta lage yon sizo nan men Jensen. So avan bagay lan manifeste nan lavi w, gon preparasyon pou ki fèt avan w jwenn bagay la. E vi ke nou pa vle tann nan preparasyon an, nou kite li pou n al jwenn. Se pou sa pifò moun ale nan bòkò. Yo mande Bondye yon bagay, yo Bondye poko, bagay la poko rive, men vi ke yo pa ka tann, y ale nan bòkò. Dyab lan byen kontan pou l ba ou l. Vi ke nou pa ka tann, n ap fè tout vye seri de bagay, paske nou pa ka tann. E sa w mande Bondye a, e pa paske l di w non, paske li vle ba w bagay lan tou. Men fò w prepare w avan. li ta ba w 1 milyon dola. Bondye ta mechan, paske menm 50 mil ou pa ka jere. Menm 50 mil ou pa ka jere. Epi kounye a l ap ba w 1 milyon dola. Wa! Li ba w 1 milyon dola la, an verite, ou p ap janm vini legliz lan la. Lè w wè moun konn a wè bat moun fè lòt goumen pou ka ba yo, monchè, si w bat misye la, m ap ba w 10 mil. Èske w konprann avè m? Paske kè a poko prepare. Men, se pou l prepare w avan. Paske lè l ba w milyon dola, ou konnen milyon dola se yon bagay li ye, li pa anyen. Ou kapab sèvi l avè l. Pasyans. Pawòl lan di ke let, kite, pasyans fè its perfect work, kite l travay pou fè travay ke l vle fè a. Pafwa, gon moun Bondye mete nan wout ou, kite nan wout ou, e pa pase li mete l non, li kite nan wout ou. Se l ka mete w nan yon lòt nivo wi. Ou pa konprann? Non, non, ni a. Bon, ban m di w yon ti bagay, ban m ba w yon bèl egzanp. M gen 2 ti mesye ki bat drums lan la la pou mwen, ki ede mwen nan jwe mizik. Pa gon jou nèg yo pa banm pwoblèm. Non, pa jou non. Pa gon dimanch nèg yo pa banm pwoblèm. Banm ba w, kòman? Premye bagay lè ke rive, ti dèyè la, se la pou yo hang out. Lè y ap bay priyè, fo yo, y a fè pale yo la, ti kwen la. Oswa, lè nèg yo ap jwe, nèg, se nòmal, se laj yo, timoun, nèg yo, yo konprann gon nivo, poukwa ye, se nòmal, e pa bagay non. Men, So yo la, fò mwen m aprann pou m konnen jan pou m deal avèk yo. Yo, ou konprann? Kon la si Diana, m p ap jwe avè yo ankò, m avè Kòman w ap lage yo? Men se pasyans avèk nèg yo. Èske bonè la, bon, èske Dima la, bon si kach li pa vle l ap pran devan, èske la. Bon si kòmansman, lè Dima di, ah monchè, non, sa pa ko jwe. One year. De tanzantan. That's the thing. So sa, travay sa la kounye a la, ou wè an verite, lè m ale yon lòt kote, non di m ale yon lòt kote, nan yon lòt òganizasyon, m jwenn de moun tankou nèg sa, ap di, ah, bon, ok, bon, m abitye, m fè eksperyans lan deja. Gen se de moun nan la pa ba pou kou jete moun non. Aprann pasyans pou kapab deal avèk, paske sa w aprann jodi a, an verite, ou pral bezwen l yon lòt kote. Patient. Let it have its perfect work in you. Tande pawòl la di ke lè w kite pasyans have its perfect work, ou p ap manke anyen. Anyen. Gen de moun sou mande èske ou gen pasyans ou pa, ah non, mwen pa gen pasyans. M pa gen pasyans menm. M pa, m pa, tande, pasyans se yonn nan fwi Espri. Ou genyen li, li andedan w, se ou pou egzèse li, se pou ki travay li. M pa mande w jan w santi w, èske w santi w gen, non m pa mande w èske w jan w santi w, si w kon yon kretyen ou genyen l. E an verite w p ap janm rive si w pa egzèse pasyans lan. Tout sa w ap fè w ap kite li. Paske Satan garanti pou l vini nan wout ou. Lè Bondye mete w pou w fè yon bagay. Pou w kapab gen yon vi de siksè, pasyans fò l fè yon pati nan lavi w. Lè Bondye di w l ap ba w yon bagay, an verite, e pa ke bagay lan li pa ba w li, bagay lan deja nan ou. It's just a matter of time avan l manifeste, avan l vini. Nou la legliz lontan. Nou legliz lontan. Gen nan, nou nan levanjil la lontan. Nou sitèlman nan levanjil la, nou yo rele nou veteran de levanjil. Men, lè w ap gade nan lavi nou nan, e ki bagay nou akonpli, nou an verite nou te ka fè pi plis. Nou te ka fè pi plis, nou te ka akonpli pi plis bagay. Men, kenenpòt ti bagay ki fè nou kite, nou la. Kenenpòt ti bagay nou, non, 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 non! Paske, tande, pou w kapab viv yon vi de siksè, paske, tande, tande, tande. At the end of the day, nou tout la, Èske vrèman vre, nan kote m ye a, nan pozisyon ke m ye a, se la Bondye vle m ye? Èske m ap fè travay ke l rele m pou m fè an? Èske m ap suiv lwa yo ke l ba mwen pou m fè yo? M pa di sa pou pa kondane. Nou pa gen yon moun non ki pa fè, ki fè bagay yo pwòp tout bon vre. Men ann reyalize kote n ye a, ann pran desizyon pou n ka fè bagay lan dwat. Paske nou pa gen tan a pèdi ankò, I don't care si w te gen 10 ans, si w te gen ki laj ou te, pa gen tan a pèdi ankò. Paske sa w fè sou tè a pral depan de kote w ap jwenn, kote w pral fè etènite w. Te mèt ou, e pa te mèt yon kesyon de èske w ap sove ou pa. An nou di nan syèl la, ki pozisyon w ap ou pral jwenn lè w rive nan syèl la? Humm. Pou n fini, premye pa a, fò w kapab ne de nouvo. Ou pa kapab janbe premye a pou w vini nan dezyèm lan. Pou w vini nan twazyèm, pou w vini nan katriyèm nan, ou pa kapab. Fò premye a fò w fè. Well, there is a lot of motivational speaker out there. Gen anpil motivational speaker pou motive w pou kapab fè akonpli bagay. E gen anpil moun natirèlman ki fè anpil bagay. But, nivo espirityèl la li pi plis, ou kapab fè, aprann tout lwa kòman pou kapab viv natirèlman, kòman pou kapab viv nan tè sa a. Men jan, it pa depan de, siksè a pa depan de jan w viv nan tè a, men li depan de sa ou pral fè etènèlman. So now, desizyon pou pran, si ke ou pa janm pran premye step la, pran li. What do you have to lose? Ou konnen gen moun ki ap vin legliz nenpòt 20, 30 an ki pa janm konvèti? Amen, amen, amen. Moun nan vin legliz chak jou, men li poko janm asepte Bondye nan lavi l non. Sa w ap tann? Ki sa w ap tann? So si gen yon moun ki poko janm asepte Jezi nan lavi l, n ap mande w fè sa jodi a. Tande, you have nothing to lose. Ou pa gen anyen a pèdi lè w resevwa Bondye nan lavi w. Bon, ban m fè yon bagay. Èske tout moun la a konvèti, ki asepte Jezi nan lavi yo? Oh, pa tout moun la konvèti, glwa a Dye. Viv yon vi de siksè. Timoun yo demen, jenerasyon, anviwònman kote w ye a ap tann pou kapab yon vi, pou kapab viv yon vi de siksè. Paske tande, lè ou genyen, tout kominote a genyen. Lè ou akonpli sa Bondye kreye pou akonpli an, tout kominote a genyen, tout kote ou pase genyen. So imajine, akoz ke ou pa vle fè sa Bondye ap mande w pou fè a, ou ap koz kominote an kokobe. Nou ta di, w ap gade ti mwen. Non, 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 pa janm gen ti mwen. Nou pa gen moun ki fèt pa aksidan. Ou tande, ban m di sa pou gran, pou, bon, granmoun yo ki toujou panse lè yo fini, pa gen tan ankò. Ou granmoun, ou ka renmen wi. Ou ka marye. Wè, wè. on black Bella, tande. Ou ka renmen, ou ka remarye. M tande. Nan travay kote, tande. Gen ti granmoun a laj de 95 ans k ap marye epi y ap bare yo tout lajounen. Si w konprann sa m di a. A 95 ans, pwomennen w sou djanm toujou mezanmi. M mande Bondye pou espri sa desann sou mwen. 95 ans, w ap frape toujou. Waw! Tande! Tande, tande! Li pa janm two ta! Si w ap viv toujou, se paske gen on bagay ou kapab fè. Men, pi bagay ki pi, donk, m te ka di w, Priye pou timoun yo. Priye pou yo menm. Be a warrior. Ba yo edikasyon. Ba yo leson. Ba yo de eksperyans ou. Ede yo pou yo pa fè menm mistake lan. Yes. Yes. Viv yon vi de siksè. Seyè Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la.